Konpa Magazine. Bon, èske m ap pale a Pipo ou Richie? Pipo pa yon moun ki twò, bon m ta di w la, twò friendly non menn. Se estil nèg kòmsi si w parèt yon kote, menm nan otèl ou wè l, li pito fè kòmsi l pa wè pèsòn olye ke l salye yon moun. So, misye pa yon moun ki twò friendly. Sa vle di ke se pa yon nèg ke m konn rele nan telefòn oubyen ke m abitye pale avè l, yon bagay konsa. Ou konprann? Konpa Magazine. Se pa yon moun ki, se yon nèg ki, m pa konn si se timid oubyen m pa konnen. I don't know exactly, oubyen si se avè m li gen yon pwoblèm, I don't know exactly what it is. But, m pa kwè m gen latitid sa. Men si pou m rele l, m ap rele l, m pa gen pwoblèm a sa. But, m ka di w ke wi, mwen pale avèk Richie, pa kont. E mwen pale avèk Richie yè. E Richie reponn mwen ke li menm gen de bagay li pa pale de yo, paske m te mande misye poukisa l pa text mwen dirèkteman pou l te di m, piske nou pale souvan, nou pale chak jou, e nenpòt ki bagay m gen nan tèt mwen. Misye se youn nan ra mizisyen m ap toujou rele pou m di whatever, sou biznis la oubyen whatever. E kòm nou gen bal an desanm, bagay sa yo, etsetera, nou gen de plan, de bagay konsa. Bon, brèf. Richie te reponn mwen ke li menm depi l pa pale yon bagay, se paske l pa enpòtan pou li, e ke men chak nèg pa pran menm bagay la. Konpa Magazine. Pa pran bagay yo menm jan, etsetera. E nou tout nou pale avè l, e se te repons Richie sa. E m panse ke misye di m tou ke petèt ke se gen dwa entertainment tou k ap fèt, e gen dwa se show business tou k ap fèt. E donk wi, nou pale de sa, nou pale de sa, e nou sòti nòt de près la jis pou ke nou kalme les rumeurs, sitou avèk aktivis e animatè yo, e ki pran dosye a epi k ap vire l yon lòt jan oubyen k ap met lwil sou bagay yo. Ou konprann? Paske konpa deja, nou deja gen ase pou nou ap sibi bagay sa yo. Ou konprann? Epi dezyèmman tou, men, monte konsa, men, just di yon bagay sou moun, san w pa gen ankenn konfimasyon, san w pa wè a jou oubyen se di yo vin di w, m panse ke whatever. Bon, antouka, si se show business li ye, m ta byen kontan. E paske bagay sa yo pa bon pou eta despri e nou menm gwoup ayisyen yo, paske nou aple pou nou rankontre chak jou. Atik la, Konpa Magazine. Atik la pa mansyone djaz, but men menm mwen ka di w ke selon eksperyans pa m, selon sa m tande, e selon sa m tande sèten animatè ap di, ta sanse yo mete Djakout, e New Look, Kreyòl La, T-Vice, etsetera. E m tande ke nou te vin nan reyinyon Karibe. Pou listwa, m ap tou di nou ke, premyèman, m fè tout vakans lan m ap jwe, m pa wè pèsòn. Sèl jou ke m pa t ap jwe, se te sèl jou sa a ke T-Vice ta pral jwe devan Karayib la, ke l cancel. Kòm mwen te gen yon dat avèk T-Vice ke nou potko chita sou modalite yo avèk Jesi, mwen vini dan, alò fò m di w tou ke se pa t oblije biznis pou m te genyen avèk Roberto pou m ta al chita oubyen al wè avèk Roberto. Roberto se zanmi m. Roberto ap rantre an Ayiti, Roberto ap vin lakay mwen, m ap pral lakay Roberto, m ap monte Miami, m ap dòmi kay Roberto. Roberto, se kòmsi m ta di w, se yon amitye de longue date, depi anvan T-Vice, depi anvan, I mean, e pa konpa, depi anvan Konpa Kreyòl, ou konprann? Donk, sa vle di ke, kòm nèg yo te tou la, nèg yo te nan Karibe a, mwen vin jwenn nèg yo, mwen vin pale de afè de dat mwen. Konpa Magazine. Men menm mwen pa konn anyen ankò, ou konprann? E mwen pa konn ki lòt djaz. La seule chose, mwen, Shabba di ouvèteman li menm ke li gen pwoblèm avèk Klass. M pa konn kisa y ap regle, m pa konn what is it. E men menm se petèt la ke petèt yon soupson ka sòti oubyen de whatever, ke m te vin nan reyinyon pou this, pou that, pou sesi, pou sela. Bon, bagay sa se yon nyezri li ye. E m pa kwè m bezwen kontinye pale de li, men la seule chose, m panse ke m pa konn ki kat djaz, men menm animatè yo di klèman ke m te nan reyinyon Karibe. E nèg yo di se Ti Sègo k di sa, e Ti Sègo Klass ki di ke l te wè nèg yo, ke l te wè nou, ke nou te nan bagay whatever. Men fò m di w ke Ti Sègo li menm, e misye se yon panic maker, misye se yon nèg ki tèlman renmen Klass, e misye tèlman ap defann djaz li, misye tèlman ap renmen bagay li, ke m gen enpresyon misye konn rete l varye. So, m gen enpresyon, e se, men menm daprè mwen, se yon bagay ke yo fabrike, yon bagay ke yo manipile. E sitou animatè k ap travay avèk Klass yo, k ap defann enterè yo. Pou ke nèg yo jwenn bagay pou yo di. Ou konprann? Pou ke nèg yo, e montre m pa konnen non man ke sa y ap defann nan they have the right oubyen m pa konnen non pou yo gen yon anpriz oubyen whatever, men konsa m pale. Paske m pa wè kisa ki gen la pou animatè yo ap fè tout tole sa, ou konprann? E vrèman I don't get it. E mwen menm fò m di w ke anplè ke bagay la pran, e sitou ke animatè yo k ap pale de sa, e li vrèman etone m, li vrèman etone m pou m wè e a ki nivo ke gen de animatè k ap defann bagay sa. Ou konprann? Donk, m panse ke it's sad, man. Li vrèman sad pou konpa, man. Li vrèman sad, li vrèman tris, man, ke kareman ou jwenn de nèg kareman ki just, you know, ap akile yon lòt moun, man, k ap kraze yon lòt moun, man, k ap eseye blese, ou konprann, de lòt bagay, man, pou enterè pa yo. Ou konprann, li just enjis, man, li just get. Se premye fwa m ap viv bagay sa, man. Bon, brèf. Mande m èske mwen panse ke se yon ka ke gen djaz ki pa ta renmen Klass kote li a. Ok. E biznis la toujou gen yon moun k ap domine l. Always, man. Depi m nan biznis la, se konsa l ye. Se konsa l ye. Konpa Magazine. E lè Konpa Kreyòl te parèt, e se te menm bagay la. System Band fè menm bagay la. Djakout fè menm bagay la. Carimi fè menm bagay la. T-Vice fè menm bagay la. E Nu Look fè menm bagay la. E Zenglen, a yon epòk, te fè menm bagay la. Donk, se yon plak tounant li ye. Tout djaz toujou genyen l e l p ap ret on top. Ou mèt fè sa w vle. Li mèt gen pi bon mizik pase tout moun. Li mèt gen pi bèl gason pase tout moun. Li mèt gen whatever. Se yon plak tounant li ye. Pa gen pèsonn moun k ap ret number one pandan lontan. Gen de djaz ki arive jere l pandan kèk tan. Gen de djaz tou ki fè yon kout. Epi bon, e yo pran mayòt la nan men l. Se konsa l ye. E èske gen djaz ki pa ta renmen wè Klass kote l ye a? Si li pa t Klass, li t ap yon lòt. Si li pa t Klass, li t ap Nu Look. Si li pa t Nu Look, li t ap Kreyòl La. Si li pa t Kreyòl La, li t ap Djakout. Li t ap yon moun kanmenm, paske biznis la an jeneral konsa. Donk, m pa kwè ke ankenn nèg etone non plis nan sa k ap fèt la, paske, hey, men menm m asiste Sweet Micky, men, System Band, m asiste de djaz kòmsi m ta di w la, men, ki fè 15 fwa plis bagay ke bagay sa yo. T-Vice, bagay sa yo. E Djakout, epòk La Familia, bagay yo, se yon deja vu li ye anndan biznis la. Se yon kouran, se kèt, m ta twouve l stipid pou yon moun ki pa ta, paske, ki pa ta vle Klass kote l ye a la. Epi, Konpa Magazine. Kisa ankò? Kisa w mande m ankò? W mande m, èske se antouraj Klass la k ap fè bri pou yo montre ke se Klass against the world? Ok, e sa ankò, tout djaz fè l. Tout djaz fè l. M sonje T-Vice, te gen yon epòk T-Vice te konn ap di menm nan kanaval, yo mete a 2, yo mete a 3. Bagay sa yo se T-Vice against the world. E Carimi, menm bagay la. E Djakout, li menm fè menm bagay la. E kèt, m pa konnen non. Tout djaz ki gen le dessus toujou siseptib. Yo siseptib a nenpòt ki bagay. Yo toujou panse moun pa vle wè yo, toujou panse y ap fè konplo kont yo, toujou panse ke gen this, te gen that. Pa gen pwoblèm. Men se premye fwa ke yon chantè monte sou Nouvelliste pou l sible kareman 4 djaz. Sa diferan. Se premye fwa ke sa fèt pou mwen. Ou konprann? Donk sa vle di ke se sa sèlman ki etone m. Kounye a, èske se bri y ap fè? M ta byen kontan ke se bri. M ta byen kontan vreman ke se pa yon bagay ki reyèl ke yo met nan tèt yo, ke, paske bagay sa yo, maestro, menm mwen viv sa byen. Depi yon moun met nan tèt ou ke y ap fè w mal, ou viv mal. Ou viv mal a mò, menn. Nan men lè w viv mal konsa. Ou konprann? Paske tout bagay ou sispèk, de moun pa ka pale devan w, depi yo pale, se de ou y ap pale. E yon moun di yon bagay, ou menm ou pran l jan pa w, ou fè yon rèv la, e demen maten lè w gentan panse se gèt, menn, se yon bagay ki gen, ou konprann? Donk, sa vle di ke, m panse ke si se showbiz k ap fèt, m ta byen kontan. M ta byen kontan. E, donk, se sa, menn, se sa. E ki lòt bagay ankò m ta di, menn? E, pa gon djaz ki pa fè non sa Klass fè a. Pa gon djaz ki pa fè l anndan biznis sa a. Nou yon pakèt bagay deja, mesye. Nou yon pakèt bagay deja. Donk, yon nèg la, se jere ti kou pa w la, epi ann atandan yon lòt pran relèv la, e konsa bagay la ye. Ou konprann? Donk, nèg, tout bagay gon, it's a circle, man. Ou konprann? Epi li bon tou, lè gon moun ki gen tèt biznis la, li toujou bon. Ou konprann? Li toujou bon. Men tankou jan m di a, de lè m fòme a jodi a, e se vre anpil fwa m number one, men m pa janm asime responsablite ke m number one. E m pa janm asime, e m asime l paske mwen menm mwen gon vizyon a la Tropicana, a la Zen, E kote ke m se yon grenn magi ki bon nan tout sòs. Ou konprann sa m ap di w la? M gen mwens presyon, m pa gen anpil presyon pwodiksyon, m pa gen anpil presyon lè sa a sou do m pou anyen, ou konprann? Donk, m toujou rete yon djaz ki toujou ap etone moun. Chak albòm mwen toujou etone moun. Tandiske lè w number one, ou gon presyon 24 sou 24 sou do w. E, pa egzanp la, m ka di w sa, Nu Look ak Klass la gon presyon sou yo. Si gon bal ki pa fè moun, li pwoblèm, paske, gèt, demen maten pral gen pale anpil, sa pral di this, sa pral di that. E fòk albòm nan bon, fòk tout bagay byen soti, fòk, ou konprann, I mean, it's good for the competition, men an menm tan tou, li mete yon presyon sou ou. Men presyon sa, m pa renmen l, m pa renmen gen presyon pou ke mwen, yon presyon ki pou reyaji sou pwodiksyon m. Sa vle di ke pou m al nan prese lage yon bagay oubyen kèt m pa si de tèt mwen, oubyen kèt men w ap mande tèt ou kèt èske sa bon, èske sa bon ase, ou konprann? Donk men mwen pa fonksyone konsa. Dayè m toujou yon moun ki pa janm okipe afè moun. M se yon nèg k ap regle afè pa m nan biznis la. M gen stil pa m, m ekri jan pa m. Yo, m bay tèt mwen valè ke pèsòn moun pa ban mwen. Ou konprann sa m ap di w la? Sa vle di ke, menm mwen toujou di sa, se ou pou bay tèt ou valè anvan moun ba w valè. So, se youn nan rezon ki fè ke, malgre, pa egzanp, pèsòn moun pa janm rekonèt ke m se youn nan pi gwo, ke jodi a la, m se pi gwo frontman anndan biznis la, pa janm gen yon moun ki di sa. Petèt, gen de moun k ap pran l, ki pran l mal, ki di w, a, bagay, misye se yon ti komik li ye, oubyen misye ap fè teyat, men sa se nèg ki gen feblès, ki pa konnen, ki pa konprann sa k ap fèt la, ni ki pa ka fè l la tou, ki pa gen dimansyon pou l konprann sa k ap fèt la. M se youn nan ra chantè ki ekri, ki konpoze pou tèt mwen. Pa janm gen yon moun non ki ban m anyen pou sa, ki janm jistifye m pou sa, e ki ban m ankenn gratifikasyon pou sa. Men pa kont, mwen konnen m travay pou tèt mwen. Ou konprann sa m ap di w la? Donk, se konsa lavi a ye, man. Ou konprann, lavi a, it's all about that. E men menm mwen se yon nèg k ap viv ak kritik 24 sou 24, m tande tout kalite bagay sou mwen. Ou konprann, m tande m se yon nèg ki awogan, m tande m this, m tande m that, m tande m senpatik, m tande m se moun tout moun, m tande bagay, ou konprann? Donk si se pou tande, brother, w ap tande bagay 24 sou 24 sou ou, e m ap viv avèk li chak jou. But it's entertainment at the end of the day. So se poutèt sa m di w m ta byen kontan ke se entertainment li ye, ke se pa yon rimè just pou, you know, yon bagay ke nèg yo mete nan tèt yo, eskize m, se pa, m pa pale de rimè, sorry, m di yon move mo. M pa swete ke se yon fason de panse ke li ye, paske otomatikman ke se yon fason de panse ke li viv mal, ou konprann, ou viv mal avè l. Donk se tou, man, m panse ke se pa yon bagay ke nou bezwen pale de li ankò, it's done, what is done is done. E li di, li di nèt. E bon, epi fini, man. Ou konprann, chak nèg nan bagay pa yo, chak nèg ap regle afè pa yo. Lesansyèl se ke mwen m pale a Richie, m degaje fristrasyon m avè l, m di l kareman men sa m pa renmen. M di misye men tèl bagay, misye pale tou, epi sa ret la, man. Ou konprann, lavi kontinye, tout bagay anfòm, man.